Si ou fèt premye avril pou rive jiska 10 avril, ebyen ou se belye ki pozisyone nan dezyèm dekan. Planèt ki gouvène sa a se solèy la ki ba yo plis klète avèk lidèchip. Ebyen, rete nan videyo sa a, nou pral ba w plis detay sou zanj ki gouvène moun ki nan dezyèm dekan belye yo. Si w fèt premye avril pou rive 5 avril, zanj ki mache avè w la rele Sitayèl. Se yon zanj responsablite avèk konstriksyon. Li bay moun ki fèt nan dat sa yo posiblite pou yo reyalize gwo pwojè nan lavi yo. E li ede yo kont manti e li ede yo kenbe pawòl yo, li ba yo fòs pou yo konstwi lavi yo sou yon baz ki solid. Si w fèt 6 avril pou rive 10 avril, zanj ki mache avè w la rele Elemia. Se zanj pouvwa diven avèk vwayaj. Li ede moun oubyen li mache avèk moun ki genyen gwo desten. Li ede moun jwenn solisyon nan moman ki difisil. Li pwoteje moun ki nan vwayaj swa sou lanmè, swa dan lespas e li ba w kapasite pou konnen kiyès ki trayi w. Wi, ou menm ki fèt 5 avril pou rive 6 avril, pi bon lè pou rele zanj ki mache avè w la se sòti inè nan maten pou rive inè 20. Se lè sa a enèji a pi fò. E ou menm ki fèt 6 avril pou rive 10 avril, pi bon lè a se inè 40 pou rive 2 zè nan maten. Se lè sa a enèji a pi fò. E si w fè l yon jou dimanch, se ap sa nèt. Pa bliye, w ap bezwen yon balèn dore oubyen yon balèn blan pou w kapab chache limyè, klète avèk enèji. Pa bliye, se toujou frè w Didi Le Sage ki pote videyo sa a pou ou. Pa bliye like, abòne, pataje, yon fason pou nou kapab rete konekte. Randevou m avè w se toujou menm dat la nan yon lòt videyo.